Pale avè l. Hello sista, kòman w ye? Anfòm. Non, se pa pou sa non, se pou konnen yo rele nou, nou ka plis bezwen. Tout moun byen? Tout moun anfòm, gras a Dye. Men nou pa lakay la non. Nou pa lakay la. Nou chita bò yon ti plas la. M pa konn si w konprann mwen, konnen. M pa konn, m pa konnen li nou la. Kwang Be. Ah? Kwang Be, Kwang Be. Kwang Be, plas la rele. Ya. Men, ok, n ap tann ou. Ok. Dakò. Bon Kati, ki an figi ou fene la? Steve poko deside di w ki pwoblèm li gen avè w menm? Mwen menm, Steve gon bagay li pral di avè m. Steve, lè m pale avè l de bagay sa, e di l di m l ap kite kay la. Kòman l ap kite kay la, Kati? Men divòs Steve di m l ap ban m. Kòman divòs la? Sa w tande a? E mwen m tou kwè m ba li tou cheri. Kòman pou w ba l divòs la, Kati? Kòman ale? E de pitit ou a, sa w ap fè avè yo? O premye fwa w tande moun manman selibatè? O. Selibatè? Jan w frekan love ou pa konn kòman plas la rele? Premye jou. Premye jou vini? Premye jou m konn. Premye jou vin la tou se Premye jou m vin la. Bon jan m frekan, premye mwen menm n ap mande. Bon lè nou t ap rantre a nou pa t wè kòman ansèy la. Yon lè pou n te konnen Konbe. Konbe. Kiyès moun ki rele la Alicia? Yes. Oh, lakay mwen nan Ki mirak madanm sa? Ki mirak madanm sa? Lontan m pa tande madanm nan, m pa wè madanm nan non. Vini, voye l ale. E sa, men nou pa wè, nou pa wè depi l vini, e pou mwen vini tou. Kòman fè leve yo? Oh, m ap travay, Steve ki te fè m W ap travay, e vre. Kounye a m pral travay, cheri, pou m okipe. Kati pran fòm kò w. Oh oh. Ou pa konn tande mizik Kati a ki di pou ki nou te marye a? Al tande l pou wè. Ebyen pou mwen l te fè l. E pou l te fè l? Pou mwen. Ebyen si e pou l te fè l, Steve pa prale, fò Steve tounen. Fò chache konnen, fò gade tout mizik la pou wè sa mizik la di. Nan fen an ou wè sa k te pase? Se pou atansyon avèk love Steve pa ka di m e pou sa l kite Steve kòmsi m wè l sanble yon moun ki anvoute. M pa konn sa k pase. Mwen menm m pa Mwen menm Kati, m pa bezwen konnen. E Kati, Lang a dan konn mòde, sa pa gade m. Degaje w aranje bagay w a Steve pou leve 2 timoun w yo. Paske pa ou pat marye pou te divòse. Ou te marye pou marye pou jiska lavi. M pap manman selibatè. M pa bezwen konnen sa w ap di a. Mwen antoulèka sa pap pase nan kay mwen mwen menm. Sa pap pase nan kay mwen. Mwen ki di w sa cheri. W ap fè Steve tounen manman. Antoulèka pitit, m pral sòti la, m pa gen lajan pou m peye taksi. Rive andan pou gade si w ka jwenn bagay pou m peye. E lajan ou t ap mande m ki fè w ap temte m konsa. M temte m te? Sa pap pase nan vye kay mwen m di w. Ou pat marye pou divòse, e sa m di w. Nou la n poze nou. Oh oh, kilè sa? Pa kounya m rele nou. Oh, depi 7 m pa wè w. Oh, mwen la. Jodi a m di pou m ta load lakay mwen. M gen yon off jodi a, m di lè m fin leve sa m gen pou m regle. Dènye lè m ap vin lakay mwen, lè m rele love, love di m nan nan lari. Kounya tout jounen m sòti. Wap wè pou nou sista? Oh, e pa lakay nou m tap vini. M ta pral lakay mwen avan m al lakay nou. E paske nou di m nou la m tou vini. Men m te bezwen manman m anpil. Ou bezwen mwen, sa w gen pou di m konsa? Anpil, anpil, anpil. Anpil wi? Wi. Oh, m la wi. Si w gen yon bagay pou di m, di m wi. Wi, m ap di w wi, paske m bezwen pale ansanm avèk ou. Konnen ou menm ou se yon moun ki toujou ap monte sou moun. M pa bezwen nan diskisyon ansanm avè w. Ok, men pale avè m pou ou pa nan diskisyon avè m. Ou gen pou di m sa ki nan sans mwen. Kòman pou m di w sa k nan sans ou an? Se yon bagay m bezwen pale ansanm avè w. Kote m te met lajan sa k te nan mwen? Manman! Men zen an! Men pwoblèm nan! Manman! Kote? Men ni. Men bag Steve. Kote l te la? Konnen e bò sa l dòmi, li sere l la men ni. Sa vre. Sa pa bon. Gen de bag konsa nan kay la men li renmen bag Steve. Mwen pa ka sezi konsa. Kòb kote mete yo? Mwen di w la m jwenn li talè a la Steve retire bag li nan dwèt li sa vle di Steve lè yon moun marye a yon moun li retire bag li nan dwèt li sa l vle di? Asireman li gen yon lòt fanm. M pa ka di sa. Sa m gen pou m di w la e li menm manman. Dènyèman Sasou rele m, Sasou ap pale ansanm avèk mwen, Sasou fè m konprann w ap fòse l pou l renmen avèk Steve. Steve mwen konnen an manman. Manman w anraje manman. Si w ka di pou Sasou renmen, ou pa bezwen gade l e pa manti l ap bay. E pa manti l ap bay e pitit ou l ye e sè m li ye. Li pa ka pi renmen m pase w. Ou konn Steve trè byen, Steve t ap mande. Sa vle di, li pa mete bag la pou fanm nan pa konnen si l marye. Men ni men bag Steve. M ap kite l menm kote a m ap fè kòmsi m pa t wè. Non Katy, w pa ka kite l. Kenbe l e pou l wè ou wè l retire l nan dwèt li. M ap fè kòmsi m pa t wè. Kòm dabitid, m ap fè kòmsi m pa t wè. Kòman w pa wè Katy? W pa wè lege non. Sa pou m fè? Bon fanm nan deja pran nèg li deja. Men kòb la pou peye sa. Katy, tande, tande, tande. Katy, w ap kenbe bag la. Pou gade si Steve p ap vin ba w esplikasyon. Pou l pa p mande w èske Katy ou te retire yon bag pou li oswa w pa t retire l. Kenbe bag la. Ou pral kite bag la. M ap, non, m ap fè kòmsi m pa mete l. Non, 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 non. Kenbe l. M sezi. Steve pa met bag li nan dwèt li ankò. Steve mande m divòs la. M mele wi. Sa Steve genyen? Steve t ap mande m renmen. Alepòk Steve t ap mande m renmen, mennaj Steve te nan menm inivèsite ansanm avè m. Avrèdi, li pa t zanmi m, men li gen zanmi l ki te zanmi zanmi m. Tifi a renmen ak Steve lontan. Steve marye. Steve gen 2 pitit. E manman tifi sa a. M pèdi Steve. Poze w. Sa pa rete konsa. Sa pa rete konsa non. Mwen menm e granmoun mwen ye. Mwen mete l nan Pou rezon. Manman tifi sa e yon moun li jwe kounya ou wè e a m ba Steve pou fouye Sasou. Manman ou fou. Kote w kote w jwenn a story sa w vin di la? E Sasou m pa konprann ou. Kote w al pote Alicia plent pou mwen? E pa plent la l pote m Sasou gen mennaj ou bèl e vre mwen men Sasou gen mennaj. Mwen ka pran Steve Steve pou w di pou Sasou menm avèk Steve marye pou Ey banm di w ti bagay. M pa ou pa manke pa de respektan. Yo trape w trè pètinan. Tankou moun yo granmoun lontan yo konn di a. Kisa w vin pèmèt ou vin di m nan la? Oh an e derespektan w rele sa? Epi m di w yon bagay. Sasou se pitit mwen li ye. Si m wè yon bagay k ap bon pou li, m gen dwa pale avè l. Sa k ap bon pou li a? Men m pa wè w menm. Men se marye a k ap bon pou li a? Men se marye a. Ah manman genlè jan tout moun wè w pa wè divòse. Steve divòse? Pral kay Dayou a, lè m sot kay Dayou a, m ap reflechi pou m wè sa pou m fè. Si m konnen l ap vin marye avè w aprè sa pou l kite w la, Pou l al pase lòt fanm, se sou zantray mwen pou Steve la pase. Se pa li kap madanm li, li nan kay a madanm li Steve ap viv wi. Se Steve ki marye li Bagay sa pa pou ou Alicia. Bagay sa pa pou ou. Koman l pa pou mwen an manman? Timoun yo e ti sè m yo e sa se ti sè m yo pa ka di bagay sa pa pou ou. Ah pandan Sasou se ti sè w li ye, w soti kote w soti pou vin derespekte m lakay mwen pou Sasou? M pa vin derespekte w pou Sasou manman. Ou wè relasyon sa pa bon. Ki relasyon li wè m pa bon menm? Relasyon Steve wap fòse Sasou renmen avèl la. Ou panse si se a Steve ou te ye e konsa w tap ye? Konsa m tap ye sa m manke. Sa w manke? Wi. Oh oh. Ou manke anpil bagay. M pa manke anyen mwen menm. M pa manke anyen. M gen pou m fwaye m, mari m byen ansanm avèk mari m. Kounya la m byen ansanm ak Steve. Steve gen madanm li, m marye kounya m ta. Pa konnen kesyone w. M ap vini. M ap kite bag la la. M ap kite bag la la pou m wè si l ap gen odas pou l vin mande m. An, kote w wè bag? M ap kite l la. M ap sere l yon lòt kote pou m wè si l ap gen odas pou l vin mande m kot bag la. M fè ti manmzèl pou Steve. M gen lè Steve t ap ban m lò, l t ap ban m dyaman, m pa t ap ka vin fè manmzèl fanm deyò pou Steve. Kounya w bezwen Sasou vin fè fanm deyò lè Steve a madanm li, pou Sasou ap pase pou Steve ap vòlè je pou l gade, li pa ka ofisyèl. Ou konnen byen papa Steve se yon moun mwen te lye avè l depi lontan. Ou konn sa. E ou konn Steve kijan de moun li ye, se yon ti moun li ye. Pou papa Steve ki fè w fòse Sasou renmen a Steve la pou papa Steve. Pou relasyon w zanmi w te gen avèk. Steve renmen Sasou, li dim sa, m just esplike Sasou sa, si Sasou vle l vle, si l pa vle tou jan l vle l la lap pran l konsa. Epa Steve renmen depi epa li, ou te ou ta di men mwen esplike Sasou, si Sasou vle renmen avèl li renmen si l pa vle renmen avèl e Sasou konnen ou di jan l vle a wap pran l konsa, sa w vle di pa la, sa w pral fè. Ebyen Alicia poko, ou vin bat mwen lakay mwen la? M pa vin bat ou manman men sa w pral fè. Sa m pral fè, sa w wè m pral fè. Sa w vle m fè? Enben ou konnen, m pa mwen k pral di sa w pral fè, m pa pral. Woy! Si w fè tout bagay, se pou èske m stabilite m ti kochon? M stabilite m ti kochon. Tanpri manman, e nan lari m abitye ap mete m deyò. Kounya pou pa wont pou nan lari ta pou ap vin fè tout eskandal sa yo vin bat mwen. Èske m stabilite m ti kochon sa pou Ah, men si mwen menm ki granmoun lakay mwen ap fè tout sa, e timoun sa yo menm? Aprè ke se ti kochon pèmèt ou fè m bagay konsa ankò tande. Nan lari, ou pa konn si w nan lari. Ok manman, ok tande. Kite w avèk pitit. Ou wè si se pa t nan lari m te ye la, mwen konn sa m t ap fè. Fè chemen w manman, fè chemen w sèlman, m ap priye Bondye pou timoun yo, pou Bondye di Bon, w pa priye Bondye pou tèt ou e pou timoun ou wè. Oh, ou wè m priye Bondye pou tèt mwen. Mwen pa koresponn avè l. Mwen lakay mwen. Mwen pa koresponn avè l. Mache, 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 mache. Bagay manti. Non, bagay sèl. Ok, m a rele nou. Ok, m a rele nou. Make mo. Wi. Ou dwe. M dwe, wi, m dwe. M konnen si e ti kochon oubyen ti kabrit. E pa vann w ap vann Sasou la. Bon, m pa t vann ou. Jodi a m ap vann Sasou. Bon, m pa t vann ou, m ap vann Sasou. M te gentan retire kò m ki fè w pa t vann mwen. E mwen k te redi fè Sasou. Ok, e w k te redi fè l, ok. Ebyen genlè ou menm ki te ede m mete l vini isi an. Ok, m pa t ede w? Ou jwenn Steve pou li, m pa t ede w menm. W ap bezwen èd mwen. Men ok. Oh, eta sa manman m ye la. Mwen m te konnen manman m pa t bon men m pa t panse a se pwen. Oh, hey, Jezi. Bon, m pa ka pran timoun yo, timoun pitit li e pitit li yo ye, m pa ka pran yo. Si m te ka pran timoun yo nan men m, m ta pran timoun yo, m konn sa m ap fè yo. M ap fè tèt Sasou, m fè Sasou monte state al jwenn tonton l. Oubyen m re, m ap re, ok, m konn sa m ap fè, m ap rele frè l la. Lè tonton m vini, s'il le faut pou l al state avèk Sasou, paske m pap kite Steve vin gaspiye Sasou la. Ban m ale. Ou konnen patwon, nou la patwon. Ah, ou lage m menn. M pa lage w patwon pa m. Genlè si m pa t rele w vin pran ti biyè avè m la, jodi a ou pa t ap vini non. Bon, ou konnen patwon, kanmenm m te pou rele m pa ka pa vini, ou konnen nou la pou sa. M renmen sa papa. Yeah, ou konnen. Ok. Ebyen. N ap pran ti biyè menn. Yeah, n ap kapab pran wi. Mennen de prestige pou nou silvouplè. Rantre! Oh manman. Oh, kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? Anfòm wi la wi. Kòman moun yo ye? Mwen la wi. Kounye a la e se levanjil ou ye? Oh, m pa fè anyen, m ap viv ti kabrit mwen. Oh, sa bon, ou a kite pès pitit. M te pès manman? Non, ou pa pès non. Manti manman. E vre? Oh, ki mirak ou vin la? Pitit anpil pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm nan kay la. Kay la tèlman ba pitit, m oblije pran lari a. Bon, sa k fè w vin la, m konnen ou pa konn vin lakay. Wouyy! Kay la cho pitit, e pa ti cho non. Sa k gen konsa di m non. Pitit! Kati, Kati gen pwoblèm. Sa k genyen? Li menm avè mouche l la. Moun sa yo nan pwoblèm sa toujou? E kounya gen pwoblèm tande. Tout lajounen Steve se abiye sòti. Apre sa regle menm. Patwon ou konnen nou la nap swiv di m non kòman bagay yo anndan. Bagay yo anfòm wi menn, ou konnen. Ok. Sa bèl ti tab. Bèl ti bagay wi. Ah patwon, ou konnen se bòs mwen ou ye. Paske e dèw map vini. M ta vle pou sa tonbe nan menm. Li sanble avèm wi patwon. Abiye sòti e jan mwen ye la m pa kwè si pa gen yon lòt fanm. Li sanble avèm. Li te marye konn marye deja. Depi sou lè li map gentan wè lap pi pami nou. Li te marye deja se konsa. Hein pa fè sa. Gade yon bon bagay konsa. Bèl bagay. Black a black. Sorry. Natirèl. Hein. Oh, yon blaze. La bon, la bon, la bon cheri. Ok boo. Bon, pandan yon blaze la. Non, li, ou konnen, lanmou se pa santiman l mache. Mwen achte yon bagay nan makèt la. M wè Steve avèk ap ba medam yo, genlè yon liv l ap bay. De jèn tifi avèk yon dam. Men genlè jan m wè Steve kochte medam sa yo la genlè gen youn ladan yo. Kisa? M pa egare fi. Sa li va. Konsa sa lanmou mache pa santiman pa lajan. Sa bon, sa bon. Humm sispèk yon bagay wi. Oh oh. Te kwè Katie al fè travay nan chanm li, li pa jwenn Steve mete bag la atè. Menm bag la non li pa mete. Li pa pran. Li pa mete bag la ankò. Si Kati pa pran. Kijan Kati pa pran l lan? Li kenbe l pou l montre, pou Steve ba l esplikasyon sa fè l pa mete bag nan vant li. Ebyen genlè Kati ap pèdi nèg la wi. Tifi, ki pèdi? Ki nèg? An kounye a pou Steve ta vin pran pitit mwen pou l ta marye avè l, li ba l 2 pitit pou se tap kite l konsa? Ou menm men, e bib la ou gen mete bib la la. Ou rele Roseline nan. Ou pa konn manman w. Ou nan djab manman. Pou nou menm ap vole lougarou gwo midi. Fanm nan genlè pako reponn ou toujou papa. Monchè, fè mwen ba yo, monchè poko di m anyen. Yon sèl bagay mwen pa pè. Paske m konnen m ap gen fanm sa kanmenm. Enben sa k pase menm? Ou konnen, apre ti mawozo l genyen an. Li kwè nan ti mawozo a, e sa k pwoblèm lan. Bon, patwon ban m di w yon ti bagay byen. Ou konnen, fanm lan se fanm ou, se madanm ou, ou marye avè l. Konnen ou fè yon ti ma, ou fè marasa ansanm avè l deja. Fò w byen jwe. Pou w pa ta konn bagay sa yo. Sa w pale la bon. M te mèt konnen baba gen dayè moun nan men. Bon, M pa pè fanm lan non men. Bon, patwon, m ka konprann sa vrèman vre. Ou gen dwa pa pè fanm lan. Men pa kont, fanm lan li menm, lè l ap rive sou ou, w pap janm konnen. Fò w pran prekosyon anvan afè bagay sa yo. E mwen menm m pa ta renmen pèdi w. Fò w toujou la pou m ka jwenn ti bagay sa m gen bezwen yo. Bon, jan m wè la, jan m wè la bon. W ap pran pou fanm lan? Hum. Jan w pale la, e kòmsi e fanm lan granmoun sa mwen k zanmi w. Ou wè pou pitit mwen pa gen anyen m pap fè. An kounya m pral kite l gaspiye pitit mwen kounya la l pral pran lòt ti jenn fanm, ti bredjing pou l al pran plezi l, kounya la pou m vin ki mete Katie lakay la pou l kriye tout lajounen, sa pap pase konsa. En en. En en sa pap pase konsa non. Ebyen fò Katie pran men, fò Katie pran men. Fò m rele Yanick. En en m ap panse, m ap panse. Aswè lè m al dòmi m ap panse bagay yo fò m reflechi yon lòt jan. Ebyen Steve ap mal pase si se pou sa. Ou wè Steve pa di l anyen non. Patwon, pa pran pou fanm lan patwon, ou konnen. Ou konn, ou konnen fanm se fanm. Ou konprann, se fanm se fanm. M pa ka pran pou li gason se gason, tout koulè gason se pou gason, tout koulè fanm se pou fanm. M pa ka pran pou fanm lan. Se pou w pran, men m di w fò w byen jwe, pou w pa konn bagay sa yo. Jou w ta konn bagay sa yo, lè pral gen zen an, m p ap ka la. Monchè. Paske ou konnen fòm e ou m ap ede. Li te mèt konnen, li te mèt pa konnen, sa pa pwoblèm pou mwen. Li pa pwoblèm pou ou? Non, men. Ebyen patwon, ou konnen ou gen de ti marasa avèk dam nan, fò w byen pran, fò w byen jwe, ou pa ta konn bagay sa yo. E ni tou, lè l pa vin konn bagay sa yo, pa rann kont. M konn vin lakay li a, lè l vin wè jan de bagay sa yo, kounye a, lè m vini kounye a menm, li pral imilye m. Li pral panse pou mye toutan m ap vini, m ap pran w, m ap sòti avè w. Li pa konn kote m fè ansanm avè w. Ou konprann sa m di w la? Monchè Bob, jan w ap pale a la, fanm nan genlè veye yon lajan pou pale avè m konsa. Bon. Ou pa konn kot manman w. Koze sa pa pou mwen manman. Ou pa konn kot manman w. Koze Katie li Eh eh ou fè m cho la, m pap ka rete non, m pap ka rete, ou fè m cho la. M pral panse bagay yo. Kounye a men bag la non si Kot Katie, kot Katie. Sa pou l fè? Li met lakay li, l ap fè figi l fini. Timoun nan yo la, sa pou l fè avè yo? Sa pou l fè avè yo? Katie pran pòz li, li pa mele, li pa sezi, men kounye a ou menm ou ta chache sipò nan men w, ou pran bib ou. M ale tande, m pral kot Yannick. Byen manman, li pa fè kòlè non. Kòlè? E biznis mwen pa regle, e sou fiyèl mwen pou si sa pase, pou bagay la ta pase konsa. M ale tande machè. Salye Katie pou mwen manman. Pa gen pwoblèm m ap fè sa pou ou cheri. Oh oh! M ta kite sa pase konsa, enben pa rele m Rosie ankò. Mwen. Ok manman. Tèt chaje gade manman mezanmi. Jay! Patwon, si fanm nan te peye m yon bagay konsa patwon, ou konnen m pa t pa di w sa patwon pa m. Ou konprann? Enben monchè, M pa t pa di w sa, ou konnen m respekte w, ou konnen pafwa e pa tout bagay w ap di m pou m leve tèt gade w, fò m bese tèt tou m respekte w anpil patwon. Non men, fò w kontwole bouch ou lè w ap pale avè m. Wi, m konn sa patwon, men e pa kont m kont ou patwon, fò w konnen w gen de timoun avèk dam nan. Ou konprann sa? Te mwen gen 4 timoun avèl. Fanm mwen bezwen ay liv poum pran. Bon, antoulèka patwon, m pa ka deplèzi w nan sous w kanpe a paske yon sèl bagay m konnen, si e patwon m ou ye, bòs mwen w ye, mwen la pou tout kòz pou ou, kèlkeswa sa k genyen, e ba ou wè lè w te pase la, mwen te rive bò kot madanm ou, ou wè kòman l akeyi m, e paske w te la ki fè mwen pa wont nan fason l akeyi mwen. Mwen vle pran prekosyon avèk bagay sa yo e li pou m tou pran byen tou. Men fanm, ou renmen fanm nan vrèman vre, m pa di w kite fanm nan, e m ta vle pou gen fanm nan, e m ap chèche ti mawozo a kanmenm pou fanm nan. Enben, antoulèka, an kite pawòl sa. Afè fanm w ap di m sesi sela gen de pitit, de ti bagay, an kite bagay sa. Bon, afè pa fanm. Sèl moun ki nan ide m kounye a bòs. Kiyès li ye non? M pa bezwen di w, ou konn kiyès deja. Se sèl bagay pou an mwen, pou an mwen, pou nou. E, patwon, ban m di patwon. Administre sa sou. Ou konnen. Travay pou retire ti mawozo a nan. Patwon, ban m di w. M ap travay, m ap sitèlman travay pou ou. Ou wè li? M prèske pou m jenou m te devan ou. Fò m etire ti mawozo sa kanmenm. Ou wè si m pa ka etire lafòs mwen, gen doub fòs. Kounye w ap pale. Kounye w ap pale. Gen doub fòs. Fò m etire ti mawozo sa nan men fanm lan kanmenm pou jwenn fanm lan. Kounye w ap pale. E fanm lan, li bèl, li gen bèl anba, l anfòm. E ou se yon bo gason tou, but ou konnen, ann pa fin pale tout bagay. Enben Bob, ann kite sa. Tout se menm ou konn sa pou fè deja, ann kite tout bagay, ok? Nesesè kisa pou m la pou m fè pou ou tousèl? Se etire ti mawozo a nan men fanm lan pou m pran fanm lan pou m ba ou. Enben ou fini. Enben, nou pa gen pwoblèm non, ann bwè ti byè nou, ann kite afè fanm sa yo. Enben sa yo patwon pa m. Relax non. Ok baz. Mezanmi o, gade de koze moun nou gen kay. Tout lajounen ou pale anpil, ou pale anpil. Ban m rele vye sè m nan petèt la ban m yon vye konsèy. Zanmi, bagay sa twòp pou mwen. M pa ka sipòte l pou kont mwen non. Ban m rele Yanick pou Yanick ta ban m yon konsèy. Sa l dwe fè la? Alo? Oh, m pa pi mal non sè m nan, e ou menm? Mwen la wi, mwen pa pwoblèm. La m jwenn nan pwoblèm. Okontrè, e poutèt sa m rele w la pou m mande w si w pa twò okipe, pou w ka vin lakay mwen, pou m ka vin esplike w pwoblèm nan plis. Paske parèy sa pa ka pale nan telefòn. Ebyen ok m ap tann ou. Dakò cheri. Kounye a pou si vin lakay mwen, pran pitit mwen marye avè l, pou l fè 2 pitit avè l, kounye a pou l panse pou l pral kite Katie pou l al pran yon lòt fanm, ebyen si l pa gen nonm, si l genlè pa konnen kiyès yo rele mwen menm nan wi. An l konn sa k ap pase konsa, Yanick m ap tann vin la pou m konn sa m ap fè. Sè m nan m ap tann vin la. Oh Rantre pòt la ouvè rantre. Bonswa sè. Kòman w ye la manman? Kòman w ye? Eh eh m pa fè mal non. Bon sa k genyen sè m rele m tou cho tou. Pitit pwoblèm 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 m pa ka pale m pa dòmi m pa manje tèlman m gen pwoblèm. Sa w genyen? Mouche k rele Steve la. Kisa Steve fè w? Oh oh Steve pa kite Katie la la pran jenn fanm ou lemena. Kisa? Tout lajounen Katie se kriye lap se si oh lap kite Steve li bal divòse. Kisa li bal divòse? Se yon timoun ou te genyen lakay ou lè Steve te pranl lan. Steve pa konnen se yon timoun ou te genyen kounya l mandel divòs, divòs. Oh oh jan tande a mwen di Katie li paka divòse paske Steve te pranl timoun li fè 2 pitit avèl se pou Steve rete la poul okipe timoun yo li pap ka divòse. Steve pako konn sa kap fèl la. Ebyen Steve ap rete la li pap fè yon pa. Men sa m di Katie tou. Li pap fè yon pa. Sa m di Katie e timoun ou yo, si moun nan pran yon timoun ou fè 2 pitit ansanm avè w. Epi chache konn ki pwoblèm pou rezoud pwoblèm nan, si w pa ka rezoud pwoblèm nan, n ap rezoud li jan l ka rezoud li. Oh oh, se yon timoun ou te gen lakay ou Steve vin pran li fè 2 pitit avèl kounya pou l mande l divòs. Non non cheri. Steve genlè konnen m konn jwe wi. Ebyen kote l kote l kote l bay a Maya pa Maya rete tou bon li pap ka fè anyen. Sa m ta swete vre. Poutèt sa m rele w pou nou planifye pou n konn sa pou n fè. Ebyen nou pral regle koze Steve. Wi men sa wi. Nou pap ka pèdi sa non. Nou pap lage nou pap kite Steve non. Pran Steve non. Dayè lè l fin ale a kote Katie Katie al pran yon lòt bòpè vin okipe timoun yo. Kisa lòt bòpè Steve kap okipe timoun yo. Nou pral regle koze Steve. Mwen menm map moutre w kòman pou regle koze Steve. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non sèm nan bagay la pap pase konsa non. Ebyen ok sè. Mwen prale lakay mwen map kòmanse ranje koze m, map chita tann ou. Map regle koze Steve pou m tann ou. Ebyen pa gen pwoblèm non, nan semèn nan nap wè wi. Ebyen ok map tann ou lakay mwen. Ebyen ok madanm. Kounya la m fin pale a Yanick la, m pral planifye, map mete Steve chita yon kote, sou yon ti chèz, pou l chita la pou l okipe timoun yo bay Katie. Sa ye vre? Epi ay, bagay la pa tap fasil konsa pou Steve. Oh oh, pou moun rantre lakay mwen pou l fè derespektan sa, lòt ka vin kraze vè sa mwen ka mare m nan menm. Fame Studio. Ou bèl wi, pou pral ou bèl konsa. Pa wè m okenn kote non, m pa fè tiktok. Oh, kounya sou tiktok m wè n rete. Pwoblèm. On ti pale m bezwen fè avè w ti cheri a. Men mwen mwen. Oh Jezi. On ti pale m vle fè avè w Steve. Steve ankò manman? Non, pa anyen. Sa se pou dènye fwa m vle fè yon ti pale avè w de bagay sa yo. Ou konnen cheri a, ou konnen se pitit mwen ye, dezyèm pitit fi m. Ou konnen Alicia fè chimen. Ou wè sa m di w lan? Fò w ka tande manman w, fò w ka mache sou lòd manman w. Ou konnen Steve, li di m li renmen w anpil. E m wè l renmen w anpil, ou konprann? Sa vle di, m wè nou pa gen anyen, se mwen menm sèl k ap redi pou m ban nou tout bagay sa, tout sa nou bezwen, ou konprann? So, M just rele w pou m konn sa k nan panse w, kisa w ap di, èske Steve se lèd li twò lèd oubyen se granmoun li twò granmoun pou ou bagay sa yo ki fè w pa renmen l, m wè Steve te ka ede nou, li te ka ede nou sot nan sitiyasyon nou ye a. Pe enpòt manman, menm ke n ap soufri, mwen lekòl, love lekòl yon jou kanmenm n ap rive. Premyeman, m gen 3 rezon ki fè m pa t ap janm ka pran Steve. Premyeman, m gen mennaj. Dezyèmman, Steve t ap koze avèk gran sè mwen Alicia. Men pa t renmen avè l. Twazyèmman, Steve gen madanm li. Ok. Ou t ap wè kòmsi yon moun ki gen madanm li epi m ta pral antre anba l. Li pa avè madanm nan ankò. Li di w li kite l e li di m sa. Non manman, se dènye chwa pou m ta fè nan vi a, se mesye Steve. M pa renmen l. E anplis ankò m gen mennaj mwen. Bon. Bon, e ok, e si mennaj ou a ta kite w? W ap Jamè, li p ap janm kite m, konnen sa. Li p ap janm kite w? Non. Ebyen ok. Sa m te vle di w, m te vle pale avè w de Steve, but m wè w pa sou sa, m just kite sa, m bay tou sa vag. Ok, m kontan sa manman. M vrèman kontan w bay sa vag. Wi, m bay sa vag paske bon, tout sa m di w, tout sa m fè w, m wè w pa ka, ou pa vle. Sa pou m fè, m pa ka fòse w. Ok, m kontan sa. Kòm m gon m pral fè yon TikTok a my love. Talè m ap vini. Sou ti, ti kouman? TikTok? Yeah. TikTok? Sou TikTok sèlman l rete. Bèl pou mwen sèlman w ap bèl. Si w te, si w te nan men Steve ou t ap pi bèl wi. Kòm mwen kite sa, m bay sa vag. O Jezi o. Tout sa m fè, tout sa m di. Manmzèl pa dakò. Bon ti bonbon wi m te vin achte la pil bonbon byen chè sa mwen pa gen lajan peye non. Ou wè sa? M pa konn chè. M pa konn si l pou tou. Chè kola. M pa konn non chè kola. An palan de sa, ban m rele sè m anvan m rive lakay la pou manman m pa konnen. Ou konnen manman m fi a pòt li ye. Ah, monchè, non. Alo sè m kòman w ye? Alo Sasou kòman w ye? Mwen byen. Gade m rele w pou m ba w bon nouvèl la wi. Banm nouvèl la non pitit. Men de manman m pwomèt Jezi ti rès la. Talè a manman m t ap pale avè m osijè de mesye Steve, li di l bay vag. Bon, fò m pase a laksyon. M pa ka kite sa pase konsa. Oh, kisa sa sou pran m la? Hey! An lè m di l mwen kite sa. Sa vle di m kite sa vre? Oh shit! Oh shit! Yeah, lè l wè m pa sede vre, li di l bay vag. Sa w di m la pitit? Mwen byen kontan. Oh! Hey! M kite sa vre? A vle di pou m pèdi Steve pou ti kokobe sa m wè an? Hey! Ou kwè l bay vag vre? Yeah, l anmède m twòp. M ap kontinye priye, petèt li ta bay vag serye. Bon, li ka di si l gen madanm, si l t ap koze avè Alicia. Ki radòt? M kite sa. Fò m rele mesye a. Fò m rele mesye a. M pral degaje m al voye kòb la ba li pou mesye a ka degaje l pou l bat cheri bagay la pou l mennen ba mwen. E bagay sa ki pou chofe bagay yo pou fè sa sou. Ki Sasou? Ey Sasou! M pote w sou tèt w ap di m ou pile humm. Pa menm sa. M pa kwè non. M pa kwè manman bay vag vre non men antouka se yon bon nouvèl. Antoulèka, yè yo achte m te vin achte yon ti bonbon avè Love. Bon. Men bon, m pa so love pou sa ye. Hey sis, kòman w ye? Mwen byen sista e ou menm kòman w ye? Mwen anfòm, kòman mariw ye? Ey pitit m tande sa sou di man m bay dosye Steeve la vag m tap byen kontan. Ah m pa ka diw non paske m pat la, m te nan lari a, m pa konnen se paske m te deyò. Oh ou te gentan sòti? Antoulèka pitit, nou fon ti kontan. Menm delè manmanm son moun konsa konsa li pa bay vag fasil vre. Donk m pa ka fin kontan nèt, m pa konnen kòm m pa konn si l dakò oubyen m ap tann pi devan. Ebyen lè bagay mwen menm avèk Steve la e konsa l te ye wi. On jou l di l bay vag, on jou l di l pa bay vag. On jou l bay vag, on jou l rekòmanse nan kòm. Antouka, n ap tann pou n wè. Ebyen m ap pale Sasou. Ou pa bezwen pase m Sasou ankò non. Fin pale avè l. N a pale on lòt lè. Ah ok n a pale. Ok. Ebyen ok sista, bòn aprè midi. Bye. Bon manman m pale avèw de bagay Steve la ou pa dim sa menm. Ah m bliye. Pito e te vre pito manman m te bay vag vre ooh manman sa. Sa m di w fò m rele sè m pou m di sa. Wi li di m konsa oh li bay vag wi. Li t ap pale li di m konsa ok ou konnen nou pa kapab mesye Steve ka ede nou kòm ta bagay. M di m gen mennaj mesye Steve gen madanm li anplis mesye Steve t ap koze avèk avèk sè m deja m pa ka renmen avè l. Lè l wè sa li di l bay vag. M kontan. M achte pou mwen m pa achte ji. Oh w ap achte ji? Ji a pa bèl. Sa pran ji a pou mwen. M tou rele mesye a pou m ka di l pou l fè bagay yo mwen pase bagay yo fò m pase a laksyon bonè pase m pa ka kite bagay yo ap frèt nan men m. Alo? Yeah, bonswa mesye Toussaint. Kòman w ye la menm? Mwen byen gras a Dye, mwen byen, mwen pa pi mal non. E fanmiy yo, kòman yo ye? Medam yo byen wi, medam yo anfòm. Ah ou konnen bagay m te pale ansanm avè w la m te di w m ap rele w pou m te ka di w kisa pou fè pou mwen an. Wi. Ah kounye a bagay yo dejenere nan men m la fò w degaje w pou fè tou sa w ka fè pou mwen wi silvouplè. Wi de sa m te esplike w la. Enbyen ok. M pral degaje m pou m al voye kòb lan ba ou pou kòb ou te di m pou w achte bagay yo. Epi m pral degaje m voye kòb lan pou ou. Epi lè w fini, w ap annik rele ti neve m nan. Epi l ap vin pran l nan men w pou l ka voye mwen silvouplè. Paske moun k ap vini an l pa lwen vini. Enbyen ok. Enbyen ok cheri a pa gen pwoblèm. Epi m te kontan tande w. Peyi a pa bon non, pridan wi, pridan. Enbyen ok cheri, m kontan tande w tou. Enbyen ok, babay. Mèsi davans. Ayayay, bagay mwen yo prèske mache la. Kounye a se annik rele Thierry, m pral voye kòb la avan. M pral voye kòb la pou mesye a, epi m ap rele Thierry, epi Thierry annik ap pran bagay la, epi jis voye l ban mwen. Oh oh, sa Sassou te panse? M bay vag. An, pou m kite tout sa pase la? Non sa pa ka pase konsa. Wi, mèsi Seyè, bagay yo kòmanse regle. M jwenn mesye a, aprè sa tout bagay ap regle. Se fini, Sassou. Jwèt pou ou cheri. Steve, fanm nan pou ou. Se kiyès sa silvouplè? Kerry. Kerry. Yes. Pòt la ouvri antre. Oh! Bonswa. Se kiyès ou ye silvouplè? M te di w deja papa la deja Kerry pou m di. Kerry? Men la Sassou? Kisa?